Jungle. Audio Jungle. E Drasso, maestro ekip la manke bat Shabba. Mesye, tande byen sa m pral di a la. Mesye, lè m chwazi pa jwe nan mizik, kòmsi lè m chwazi pa jwe mizik ankò, se pa foli m gen. Oubyen e pa egri m egri yon nèg. Paske pa gen nèg k ap mennen pase m isi. Sa m fè nan biznis la la, pa gen nèg ki fè l. E pou sa m chwazi pa jwe mizik ankò. E pa egri m egri nèg oubyen m pa jwe mizik ankò, oubyen m fè yon lòt bagay. M chwazi fè yon lòt bagay. Paske lè m t ap jwe mizik, m te malere. Lè m t ap jwe mizik, m te pòv. Lè m t ap jwe mizik, gad akawont mwen, pa t janm gon kòmsi yon 300 000 dola, yon 400 000 dola, yon 500 000 dola ladan l. Lè m t ap jwe mizik, lè m te mizisyen. M pase nan tout gwo djaz yo, Harmonik, Disip, Ekay, System Band. M pase nan tout gwo djaz yo. Men lè m gad akawont mwen kounye a, m kontan, m ap ri. Men kounye a akawont mwen la, m gen nenpòt klè. Akawont mwen la prèske yon milyon dola. Lè m ap gade, men kounye a la, lè m gad mizisyen mwen k ap goumen pou djaz, k ap fè grimas, w ap di 200 dola. Kisa w ka posede nan 200 dola? Kisa w ka reyalize nan 200 dola? On nèg ap goumen pou 200 dola. O wi, m jwe nan djaz la. O kite mele m jwe nan djaz la. Wè, rale tout mizisyen nèt. Rale tout gigè. Mete tout, anpile tout ansanm nan kay. Disip, Vibe, Harmonik. Bon, rale tout djakout, rale tout ekip, rale tout gigè nèt. Blende yo ansanm, kòb m fè nan yon show p ap janm fè l. Rale tout gigè, ou tande byen sa m pral di la, rale tout nèg ou wè k ap fè chèlbè sou stage. Aprè, nèg yo tou grangou aprè stage. Nèg ou wè k ap fè chèlbè, an, t ap rete nan kay, kay yo nan pi gwo, ou wè la, kay yo nan pi gwo djaz, yo di pi bèl albòm la. M pa nan voye moute, m pa gen kòb kay nan men m. M t ap ret nan kay. Ou pa wè kay soti fè foto postè, vye tanbourinè fatra tèt anba, yo pa mete l ladann non. Sa vle di kay tou gen espwa wi, Jimmy Danger ap tounen. E m garanti nou mesye m pa nan deuxième mizik ankò. Mesye m garanti nou bagay moute stage fini pou mwen. Bagay bay vakabon ap pase mizè pou 250 dola, bagay sa pa pou mwen ankò. Lè w ap gade tanbourinè a yo imilye yo pa mete nan postè la. E Jimmy Danger wi, e plas mwen ki tou vid wi. Plas mwen an toujou vid paske misye pa regle anyen nan kay. E chita la gonfle ponyèt li bèl tanbou. Ou pa sou anyen. Ou pa konn jwe tanbou, ou pa pote anyen. Sa m t ap fè ou ka fè l nan kay. E chita la ou bèl tanbou. Bèl tanbou kisa? Bèl fatra. Kisa w pote pou kay? Ou panse m t ap nan kay la m pa ta nan postè? Jamè monchè. Nèg kay p ap janm fè erè sa pou Jimmy Danger ta nan kay pou m pa nan postè kay. Ay manti monchè. Men lè w nan yon djaz ou pa ka pote anyen, menm yon tanbou pa ka akòde, se chita jape, o se bèl tanbou. Men yon tanbou pa ka jwe. Si m vle nan kay demen maten la, si m vle, bon, si m vle pran elikoptè, bon, si m vle pran elikoptè m la, m ka fè dezòd aswè a wi. Si m vle fè dezòd aswè a la, m pran elikoptè m la, m al jwe nan kay aswè a. Pou m montre w si nèg ka di m pa jwe. Si m vle fè dezòd aswè a la, si m vle fè dezòd aswè a la, m annik pran elikoptè a la, m pran 3 sekirite, m pa pran anpil, m pran 3 kanadyen la, m mete la epi m al New York City. Pou m montre w. Si m vle fè dezòd aswè a la, pou m montre w, ay djaz mwen. E mwen k pap jwe nan kay ankò. E mwen k pap jwe mizik ankò. Mizik pa enterese m. Ay bay dosye patnay pou granmèsi a la, li pa enterese m. Si m vle jwe aswè a la, m ka pran elikoptè m wi, pou m montre w pandan kay ap jwe anvan, kay enposib, m annik rale elikoptè m la, m annik moute m al New York City. Ou te ka, nèg yo te ka bloke m, ou te ka fè m pa jwe. M te ka pran elikoptè a la, m te ka annik pran elikoptè m moute, m al jwe. M lè w ap gade tanbourinè a podyab. K ap fè bri, k ap fè pawòl anpil, o wi, bèl tanbou, o wi, se, ou p ap jwe anyen, ou pa ka akòde yon tanbou. Si w te ka, yo t ap, ou t ap nan djaz la deja. Si w te ka akòde yon tanbou, ou t ap nan djaz la. Ou t ap nan djaz la. Kounye a vye Guy Wewe moun sal wi k ap fè maji. Kounye a vye Guy Wewe moun sal wi k ap fè maji dèyè chwa la. Vye Guy Wewe, vye Wilfrid konpayi Vens, moun sal sa yo. Di John, di Biggy rele Cho a sou telefòn. Plen mouda nou isi, m pral flite grenn nou. Kounye a vye Didier Dodo moun sal k ap fè maji dèyè Cho a. Yo rele m Jimmy Danger e nou pral moute l jan l te ye a 1200, 1300 moun e mwen gen cho isi. E m la pou 9 è. Pi bonè toujou paske m pa konn si gen cho, m pa konn si gen, ah, OS 2. Oh, gen moun ki di OS 2. Sa se OS 2. M pa konn si gen cho, m pa konn si pa gen cho. La mwen menm OS lage. Cho peyi a, nou lage cho peyi a. Lemond ap gade m la sou speaker. Lemond sou ap gade cho peyi a. Kessy chérie mèsi. Anpil fanatik ap rele, Rockstar yo, show ap kanpe, m renmen sa man, m renmen medam yo anpil, medam yo renmen show a, anpil men Rockstar show a kanpe, m paka wè Rockstar m nan, m anvi wè Rockstar m nan, la nap travay mesye. Moun sa yo pou show sa, nou paka kraze oye show, men chak m anvi kraze show a, men lè men moun sa ap ekri m Rockstar show a bloke, show a malfektè sot fè maji sou show a la. Malfektè sot voye maji la wi sou oye show. Si m pa granmoun la m antre nan bat gym la. Nèg yo si m pa antre nan bat gym la nèg yo kraze oye show wi. Si m pa nan bat gym la nèg yo kraze show peyi a la wi. Mesye m di nou sa klè mesye malfektè nou malfektè m di nou sa klè mesye m gangster nou pa gangster. Si m pa antre nan badji a la, oye cho kraze nan menm wi. Si m pa nik antre nan badji a la, m pa m pa fèt kach mwen. Si m pa ale, si m pa ale fèt kach mwen la, vye ki wè moun sa kraze cho a nan menm wi la. Pa nèg yo kòmsi malfektè sa fè reyinyon sou cho a. Si m pa antre nan badji m la, menm ki badji m la, m di nou sa klè, chanm 4, m kwè chanm 12 la, E chanm 12 la bay djab k ladann, chanm 12 la bay badjim sèlman k ladann. Si m pa antre nan chanm 12 la la m rale tèt mò a. M gen tèt mò m. Si m pa antre nan chanm 12 la la, m rale tèt mò m. Nèg yo kraze sa nan menm monchè. Si m pa antre nan chanm 12 la la m fè gwo seremoni m. Pandan lèv la ap kole m antre nan chanm 12 la, m rale fè gwo seremoni. Si m pa fè sa la. Nèg yo kraze cho peyi a. Si m pa antre nan chanm 16, m menm di chanm 16, chanm 16 lajan k ladann, chanm 12 la, si m pa antre la, nèg yo kraze cho a. Pou m fè gwo seremoni, rele gwo mèt agwe, m di mèt agwe, m an danje, nèg yo vle kraze cho peyi a. Si m pa antre la m fè gwo seremoni la papa, m pa tap ka moute, ou wè la m moute, nèg yo bloke live la wi. Pandan m pral ban Biggy detay, kap vin banm detay, nèg yo bloke, e Biggy wap rele la, Biggy rele la, 1000 moun Biggy rele chwa. E map pran nenpòt kote a, map pran m pral fè w pale isi. Mezanmi m di nou sa klè, cho sa li pa cho m, se mèt agwe kap di cho sa ou bouje wouj, sa m kap di cho sa. Ti vakabon fè erè vin ranse la, Dyab ap manje w. Depi w fè erè, dyab ap manje w isi a la. Mesye, yo rele m Jimmy Danger, e gen dosye, m di nou sa klè, mete m a 1200 moun. E Biggy Detay, rele jan w te konn rele m, m pral pran nan cho a, jan n te konn pale lontan, pase n pral pale koze isi a la. Gen ti koze se ou k ka ban mwen yo, Biggy Detay, jan w fre a la, e m ap pase avè w anba tè. Map pran bigi detay map pase misye anba tè. Bann ti malfektè sal, cho sal m pa ka manyenl. Yo relem Jimmy Danje. Pa de moun non ki tap kriye la. Rockstar kote cho a, sak pase cho a. M di moun yo, menm mwen menm m pa konnen. Men sa kap fèt la la, e sa kap fèt la la, Si m pa leve pye m la, nèg yo t ap kale chwa la. Bon kot sa k gen la a? Kot sa k gen la pou nèg yo ta fè tout espedisyon sa la? Laptop mwen boule la. Laptop chwa boule wi. Nèg yo boule laptop mwen. Se la m wè nèg yo malfektè, son bagay gason pa kanpe. Nèg yo boule laptop mwen. Pandan m pral pran bigi detay, nèg yo boule laptop chwa. Mesye m gen m gen m gen nenpòt m gen plan Z 1000 moun kanpe flat ap gade Rockstar m poko menm pale. M la pou 8 è m la pou 9 è. Rockstar poko menm pale m la pou 9 è. T-vice soti videyo e gwo koze k gen. Nèg T-vice nan kriye. Lè w gon djaz tankou T-vice ki soti yon videyo konsa san l pa anonse medya, èske T-vice gon pwoblèm? Èske anndan T-Vice gon pwoblèm? Lè w gade T-Vice, pou T-Vice sòti yon videyo konsa, san medya pa louse non. E tonton Konpa Magazine lage videyo T-Vice la wi. Louk la sou gwo kale e mwen k ap pale mesye. Alò di T-Vice gen pwoblèm, T-Vice sòti yon mizik yo di e nouvèl ki vin jwenn mwen, e T-Vice menm ki di tout kote. Nouvèl ki vin jwenn mwen, videyo T-Vice lage a la, videyo sa nan men Abdjaz depi nan 8 mwa, 9 mwa, 10 mwa. Sou videyo Abdjaz yo bay fanm ni, fanm nan lage, epi Roberto, Reynaldo pa ka kenbe men nèg yo lage videyo a. Nou ka wè T-Vice wi, djaz prensip, pou T-Vice lage yon videyo an dezòd konsa. M ap mande nèg sa yo èske yo pa wè se la. E Biggy Detay rele jan w te konn rele lontan an, Biggy Detay rele jan w te konn rele cho a lontan an. Sa k ap pase? Rele cho a jan w te konn rele m nan, Biggy m p ap ka rele w konsa. Èske la se pa la fin du monde? E nouvèl ki vin jwenn mwen, e dosye T-Vice la, se yon dosye m ap kite pou madi. La, nèg yo fè kòb la nan men m. E dosye T-Vice la, se yon dosye n ap manyen demen. Men nou gen dosye ekip, e de ekip Klass, e nou poko kwè si se vre, e pou Klass deklare. M poko kwè, èske si Klass deklare li p ap jwe avan? E Klass e nouvèl ki vin jwenn mwen, Endyen nan New York City m yo, e voye di m, e Ben Woubi, moun isit yo, mèt yo vè kò nou kale kò nou. Endyen m yo voye di m, e Klass deklare li p ap ouvè bal pou ekip. La fò nèg Klass yo panse. Pou travay Klass fè nan biznis lan, e Klass sipoze bay Shabba bèl sa, e de, paske Shabba pa ka gen kote Shabba prale? Avèk ekip djaz sal tèt anba sa, kote ekip prale? Bon, nèg, w ap tande byen sa m pral di a la, avèk ekip djaz sal sa, ekip soti de mizik, soulye Shabba fè plis bri wi ke ekip mizik yo. A vle di, kounya la, lè Maestro Richie pral pèdi repitasyon l poutèt ekip, Ban nou yon djaz wala okenn kote. Tande byen, repitasyon ou pa pèdi l pou okenn, e pa pou vye djaz sal sa. On vye djaz sal tankou ekip, pou la Maestro Richie pral pèdi repitasyon l. Kòm on nèg, nèg yo pa saj, nèg yo fake, m konnen yo byen. Nèg yo pa saj vre. M konn nèg yo byen. Maestro nèg yo pa saj. Nèg yo pa saj, m konn nèg yo vre. Lè m konn lèzòm. Kounye a, lè w pran vye djaz sal tankou ekip. Kite ze e e Klass yo avan, paske mesye tande byen, kisa Klass pral pwouve? Klass gen pou l pwouve la, Klass gen pwoblèm albòm. Apre sa Klass ay wè plenyen, Klass gon vye tanbourinè sa non Soso Prezo. Klass gon grenn moun ki pa bon ladan l rele Soso Prezo. On vye tanbourinè payas tèt anba. Apre sa e batè a Richie degaje, Richie bon, Richie pa vle kale senbal, Jan Roro kale senbal, Jan Chachou kale senbal, men Richie ka fè l. Richie vle fon lòt bagay. Misye son mega sipèsta move. Non misye pa rockstar. Misye son megastar misye ap degajel. Richie ap degajel trè byen. Men pa bliye lè w pran djaz tankou Klass. Li kòmsi lè w al fè vye goumen sa yo li pa kòmsi li pa enpòtan. Sa vle di vye Klass. Klass pa gen chantè. Lè w pran vye Sif gen chantè tèt anba. Lè w pran vye e lè w pran vye e D-perfect. Chantè tèt anba. Koulè e sèl vye Shabba tèt anba ki pral vin jape devan wi. E sèl vye Shabba wi ki ka vin jape devan ki fè leve de men anlè wi fini wi. Men si m te Klass m pa t menm fè tout pale anpil sa. M t ap jwe 10,000 fwa avan Klass. Avan ekip. M ba nèg yo m fin jwe m ba nèg yo jwe. Paske Klass mesye lè w pran djaz tankou Klass. Klass pa gen anyen pral pwouve ankò. Lè w pran yon djaz tankou Klass, Klass pa gen anyen pou l pwouve ankò. Lè w pran yon ti djaz tèt anba tankou Ekip, ba nèg yo al tiye tèt yo. Kite Klass jwe. Klass sipoze ouvè bal sa pou Ekip. Tande byen sa m ap di a la. Tande byen sa m pral di a la. Klass sipoze ouvè bal la, kite Ekip jwe. Paske Ekip pa pral jwe anyen. Ekip gen 2 demwazèl devan djaz la. La se mwen kap pale mesye. Ekip gen 2 demwazèl devan djaz la. A vle di kounye a ti ènmi sa nou pral fè a la son vye ènmi. A kote ekip prale? Kibò ekip prale? On djaz tèt anba, on djaz maestro a prèske bat nan gou nouvèl ki vin jwenn mwen, Drasso manke bat Shabba nenpòt. Nouvèl ki vin jwenn mwen, Drazo manke bat Shabba nan èpòt. D'où nouvèl ki vin jwenn mwen, se bon pye Shabba k sove l. Si pye Shabba pa t bon, Drazo t ap bat misye kout tanbou. Sa vle di kòmsi, m pa wè pou ki rezon. Se menm jan ka enposib, kite ka kòmanse, pa enposib degaje l. Paske enposib bezwen sa, paske Richard Cavé pa gen bal pwouve ankò. Nèg enposib yo pi bezwen bèl la ke kay. Paske Richard Cavé pa gen bal pwouve ankò. Yo kòmsi lè w pran djaz tankou, tande mesye tande byen, m pa nan politik pou djaz. A yon pakèt mizisyen pòv, youn pa alèz pase m. Bay mizisyen bay pòv yo ye. Youn pa alèz pase m. Men lè n ap pale de biznis mizik lan, kòmsi li pa ka rete konsa. Lè w pran malere sa yo, al goumen pou Klass ap goumen pou jwe avan, a Klass ap goumen pou jwe dezyèm, kisa sa pou Klass? 1, Klass pa gen anyen nan men l. Ekip pa gen anyen nan men l. E pou nèg yo bay Ekip chans lan, kite Ekip jwe kòm yon djaz ki gen viza. Ekip son nèg ki fèk gen viza, bay Ekip ti chans lan, pou Ekip dega, mwen ka pale mesye. La m pa gen anyen avèk nèg yo. Men si n ap fè biznis serye, ann kite Ekip fè yon ti degaje l, bay Ekip yon bèl. Klass te sipoze jwe avan san pale anpil. M pa kont nèg yo. Klass rele Klass, men Klass pa sou anyen. Pa bliye Klass rele Klass, men Klass pa sou anyen, Klass p ap mennen, Klass pa gon mizik k ap mache, Ekip tou pa gon mizik k ap mache, se 2 endikape yo met ansanm. Klass Ekip se 2 djaz endikape ki p ap regle anyen, k ap goumen pou jwe avan, o m ap jwe dezyèm, men pou an dezyèm nan, ann kite vye Shabba pran chans. A mwen k ap pale mesye. La ann kite kòmsi ann ba Shabba yon chans pou n kite Shabba degaje l an dezyèm. Paske la li trè enpòtan. Li trè enpòtan. Ti vòlè a ka gen tout defo, li pa respekte moun, misye pran nèg yo l ba yo ti viza. Men nèg Ekip yo si yo te egare, apre tounen Ekip la, e chache fanmi nou, chache yon kote pou n travay paske Ekip pa pral okenn kote. Lè w pran 2 chantè tèt anba sa yo, Steeve Khe, Steeve Khe, Steeve Khe, D-Perfect, kote sa ka mennen djaz? E 2 matmwazèl wi. E 2 matmwazèl k ap ranse nan figi moun wi. Ti mesye ki gen viza yo, si n pa egare, apre n fin jwe tout, tande, si n gen prensip, jwe tout, ti mesye ki gen viza yo, si n gen prensip, fin jwe tout Ekip yo, fin jwe tout gig Ekip yo, apre sa di Shabba mèsi pou woulib la, monchè mwen menm, malere pa vwayaje 2 fwa. E menm jan Djanesta, m sonje Djanesta, m te gen zanmi nan Djanesta, lè nèg yo antre isi, E Djanesta sòlda djay misye t ap mennen, lè misye antre isi a nèg yo, nèg, lè misye fin frape pòt nèg yo, mesye fò n al jwe wi, mesye fò n ale wi, nèg yo di ras, malere pa vwayaje 2 fwa non. Nou ka gade mizisyen ki wè e yo son ekip malere. Ou ka wè mizisyen ki vin la yo ekip malere. Si malere sa onèt, E lè Shabba vin frape pòt yo, fin jwe New York, m menm di sa klè, menm ba nèg yo konsèy sa, jwe New York, jwe Miami, jwe nenpòt kote, men apre sa rantre an Ayiti, yon peyi ki pa bon, di Shabba, malere pa vwayaje 2 fwa. Yon bagay trè senp. Malere pa vwayaje 2 fwa, kite nèg yo pran. Si se manti m ap bay, di manti m ap bay. Paske malere, e fanm gen 18 chans. Se fanm ki gen 18 chans. Ou pa ka gason, gason gon grenn chans. Gason gen 2 chans. Gason pa jwe ak chans yo. Ou gen yon grenn chans pa betize avè l. Mwen m ta nan Ekip, m t ap fin jwe New York aprè m di Shabba mèsi anpil. Paske Ekip pa pral okenn kote. Lè w ap gade Shabba, egoyis, tèt anba, fini. Lè w gon nèg tankou Drason nan djaz ou. E mwen k ap pale mesye. Lè w gon nèg tankou Maestro Drason nan djaz ou, yon nèg ki kòmsi yon nèg ki ka pale, fransè l ap pale, anglè l ap pale. Lè w gon Maestro Drason, ou pran nèg la w imilye l. Ou pa janm envite nèg la nan kenn kòmsi nan kenn sa k ap fèt la nan Florid, pandan nèg la la Miami, ou pa janm envite l nan yon entèvyou. Pandan Maestro Drasso, tande byen sa m pral di a la, men nou konn tanperaman cho sa, cho sa se kalbas, kalbas grandyòl, nou pa sere dosye. Lè w konnen tan Maestro Drasso, mizik Maestro Drasso bay la, s on pyèj. Mizik Drasso bay nan Ekip la, s on pyèj li bay Ekip. Mizik kòm yon maestro djaz, mizik Drasso bay e may ekip la, se yon pyèj nan men nèg yo, li lage nan men nèg yo. Men nèg yo kòm enbesil, yo lage se yon pyèj. Nèg yo pran mizik la, ti Reji depatchèl avèk vye Senders foli grimo, sa, tout vakabon koupe fanm ni, vye Senders foli grimo, k ap pase kaka pèmanant nan tèt li, ki gen foli grimo. Ti vakabon sa yo ki gen foli grimo, se yo Shabba ap niche bounda. Se vye Senders tèt anba, Shabba ap niche bounda. W ap wè nan tout de, oh, e Senders ki te mèt ne Senders, get the fuck out of here, man. Se niche bounda Senders, pa sou anyen, ap niche bounda Senders, pandan Maestro Drasso k ap goumen yon djaz, ou nan entèvyou, kòm yon mèt djaz, kòm yon lidè. Ou pa janm site non Drasso. Drasso ki nan kraze manèj Shabba tou wi. Paske tande byen pase nèg yo. Avèk tout sa k ap fèt la la. Ay madan Shabba cho. Madan Shabba se moun ki cho wi frè. Wi l kwè nan fanm, madan Shabba kwè nan fanm. E fanm ni kraze sèlman. Men jan mwen ba la ye la la, se yon pwoblèm fanm wi k ap rezoud nan djaz la la. Jan mwen vye djaz sal tèt anba sa ye la, se yon pwoblèm fanm k ap rezoud ladann. Moun isit yo, ouvè kò kale kò gen cho. E jan m wè Shabba rayi Drasso a, Drasso kraze madan Shabba. Paske si yon nèg pa kraze madanm ou, ou bon nèg maestro yon djaz, entèvyou ap fèt nan Miami, Dadou, Wilfrid, vye Guy we moun sal, pou yon maestro djaz pa la. Menm si misye pat la, ou te sipoze bay misye respè a kòm yon nèg ki ekri mizik sou albòm djaz la. Ou pa janm ba Drasso respè a, e di prefè wi podyab. Se di pèfèk wi. Se di pèfèk wi. Se di pèfèk wi podyab ki se non maestro Drasso. Si e te pou Shabba Steve Khe, Drasso pa nan djaz la non. Bon men mwen tande byen, kote m te konn di, kote m te ka gen tan. Kote m te ka gen tan mwen te nan djaz ap fè vakabon imilye m pandan m gen kapasite. E pou sa m pa jwe nan djaz ankò. E pou sa m pa jwe nan djaz ankò. Pandan se mwen ki gen gòl la. Pandan kòmsi, pandan se mwen ki gen gòl la, nou pa respekte m. Se nan sa a Maestro Drasso pran la. Men Maestro Drasso, e nou vè m gen videyo ekip m ap jwe nan wikenn nan. Mwen m gen endyen tout kote, m gen 300, m gen 300 endyen k ap ban m nouvèl. Pandan nèg yo te nan èpòt la, Maestro Drasso ouvè zèl li sou Shabba. Li di Shabba, si w ap fè m yo pa egziste monchè. Kòm mwen gen talan, ou pa respekte m. Yon vye fatra tankou w, kounye a w panse w ka imite, nèg tande byen, e nèg sa yo wi. Lè nèg sa yo t ap pase mizè, moun t ap imilye yo, yo fè menm bagay la. Menm pa gen kè sa mesye. Menm cho sa demen la, m konnen m pase anpil mizè m fè Jimmy danje. M konnen nèg imilye m anpil pou m fè Jimmy danje. Men si m gon jèn la ki ka fè cho sa, m ap ba li l. M pa sou fè oye cho ankò. M mennen, m fini. Son bagay m ta pwouve m fè l deja. M pa sou fè oye cho kanpe ap fè cho ankò la. Chak wikenn achte rad, mete rad, 18 mil dola chèn nan kou m, 15 mil dola zanno, 20, m pa sou fè sa ankò. Son cho k fè m ap depanse kòb chak wikenn, men si m jwenn yon jèn ki ka fè l menm jan avè m, m ap bay misye cho a. Paske m p ap vin la etènèl, m pa etènèl. Si m jwenn yon moun la k ka fè oya cho, m ap ba l fè cho a, epi m ap gade. Paske e kòb mwen ap antre. Men nèg sa yo fin granmoun, yo mechan, yo tout bèt. Kounye a vye Guy Wewe moun sal voye zonbi sou cho. Vye Guy Wewe moun sal pa janm gon bon rad sou li voye zonbi sou cho sa. Kounye a si m pat gen plan Z. Si m pat gen plan Z cho sa kraze. Ay dosye e dosye nap pale a se dosye se dosye e se dosye zanmi nou Maestro Drasso. Men nèg sa m pa pale avè yo. Mizisyen m pa pale avè yo. Lè m ap gade misye nan entèvyou a, ou wè misye gon respè nèg yo pa ba li. E n ap salye Izo, Izo zanmi nou, Izo frè nou, Izo ki gen nouvo materyèl. Izo m gen m voye Rolex mwen pou ou, e m gen m voye siga pou Izo, Vilaj de Dye, e mwen k ap pale. M ap voye siga pou Izo, m ap voye Rolex pou Izo. M ap voye mont mwen pou Izo, m pa mete l. E m ap fè Izo kado sa, m ap voye mont pou Izo. Izo bèl cho, ouvè kò w kale kò w. Yo rele m Jimmy Danger. La kite nou rantre nan dosye konpa dirèk la. Konpa fini twò mal mesye. Mesye m pa gen pwoblèm a sa mesye. Konpa fini twò mal, nou twò ipokrit. Men lè sa yo, lè nou wè, men lè nou wè, lè nou wè de backstage, len renmen lòt. A monchè, djaz pa gen la. Men sa Klass fè a la, si Klass ap fè l m pa dakò. M pa gen pwoblèm ak Klass. Klass se djaz mwen. M pa gen pwoblèm ak Klass. Klass se djaz mwen. Men mesye, mouvman ipokrit la. Mesye, mouvman ipokrit sa, mouvman len rayi lòt la, fò n sispann li. Men sa fè m pa jwe mizik ankò. Paske se yon pakèt masisi k ap jwe mizik. E pou sa m pa ka jwe nan djaz ankò. Se yon pakèt masisi. Len rayi lòt, men lè, men apre sa, non. E pou sa m pa jwe nan djaz ankò. M pa masisi. M se yon gangster. E pou sa m pa nan jwe nan djaz ankò. Se yon pakèt masisi k ap jwe nan djaz. Nou pa gen karaktè, nou se yon pakèt bann moun, nou plat anpil. Sa n ap di dèyè moun, e pa sa n ap di devan l. Len ap di lòt trèt, len ap di lòt ipokrit. Men lè len wè lòt, o, zanmi pa m, a ka fèt la bwòdè, bon bagay wi. Manti. Youn pa byen a lòt. Se yon biznis konsa l ye. Se yon biznis konsa, e pou sa m kite l pou nou. Yon pakèt masisi nou ye. Donk sa m ap di a m di l. Ke lèzòm rayi m, ke lèzòm renmen m, m pa gen foli, m pa give a fuck. Paske pa gen anyen m pral pèdi ankò isi la. Jimmy Danger, pa gen anyen m gen m pèdi isi ankò. E m garanti nou, pa gen anyen m pèdi isi nan peyi sa ankò. E sa fè lè m wè nèg di, o m ap bat Jimmy Danger kote m jwenn li. Mesye m di nou sa, m garanti manti. Mwen m di nou sa mesye, m garanti nou manti. M ap desann Miami, m ap desann san pantalon. M ap desann New York City san pantalon. Nèg pa ka manyen m isi. Nèg pa ka manyen Jimmy Danger isi. E nou pa gangster vre. Yon ekip masisi nou ye. Yon ekip lach nou ye. Lè Miami te move a m te konnen. Lè moun t ap vide moun atè tiye Miami a m te konnen. Pakèt bann blofè santi nou ye, se chita ba moun manti, oh map bat misye, bat mwen kisa, bat mwen ti sòlda djaz santi nou ye. Koulye a m ta kite sòlda djaz vin bat mwen. M ta kite sòlda djaz vin ranse avèm, m tap elimine nou kote m jwenn nou an. Men e pa djòl la map fè mwen. Mwen m di nou sa klè, m se grenn nèg la kap fè cho sa m pa pè m depòte. M se grenn nèg kap fè cho sa la, m pa pè m depòte mwen. Nenpòt ti vakabon ka di ki fè map tiye w isi. M se grenn nèg kap fè cho la ki pa pè pou depòte. Nenpòt ti vakabon ki fè jès de map tiye w. M di nou sa klè. Nenpòt ti vakabon map tiye w klè. Pa gen anyen m pè di isi ankò, pa gen anyen m pè pè di isi ankò. Madanm mwen gen yon grenn chans. M kite yon chanm 16 pou li chaje kòb, pou li relakse. Ke l ba vakabon manje, li pran plezi l avè l. M te travay m kite yon chanm 16 pou li pou l ka lekòl. Li konnen l pa kapab voye kòb ba pitit mwen Miami. E sa m pa pè wi. E sa m pa pè vakabon isi wi. M konnen m travay m gen yon chanm 16 la pa gen pwoblèm kòb. Ke madanm mwen gen ka voye kòb pou pitit mwen Miami. E l pa ka pa voye. Sa vle di yon biznis fini konsa, yon biznis fini tout nèg ap jwe tèt yo, ou konnen tankou Drasso nan djaz, Shabba kouri èpòt wi. Shabba kouri Shabba kouri wi nan èpòt la. Lè Drasso, lè Drasso pral pran Shabba, Shabba kouri wi. Lè Drasso di tout sak nan kèl, nèg yo sezi. Mesye nap gade, nap gade entèvyou ekip la, nou ka wè Drasso pa alèz, misye pa happy. Si Shabba pat mechan, lè w konnen pur talan tankou Drasso, lè w konnen tankou Drasso, lè w konnen tankou Drasso, ou sipoze vann li wi. Paske misye se yon pur talan. Misye ka pale, misye ka jwe, misye ka jere djaz. Men kounye a, lè w pran vye Shabba k ap jape, k ap ranse nan figi moun, o wi, k ap salye madanm ni, o madanm ni pa la. Ou konn sa k dwòl nan Shabba? Shabba di l ap salye madanm ni, o wi, madanm ni fache avè l. Ou te janm gen fanm? Ou ka bay 2 goud yo pou w, yon nèg lèd tankou w kote w gen fanm? Oh degaje w ka bay 2 3 goud fanm nan degaje w wap peye bil yo pou ou pa ou pa anyen ou pa ka prezante anyen ou tande sa m di w kounya kote fanm nan pral pran w vye shabba Ou ka fè de kout gòj. Ou ka fè de kout gòj, ye ba gimbil ou ka peye. Yo pran w kòm payaya pou peye. Mwen te janm gen fanm Shabba. Yo tou ap kraze l pou ou. Yo tou ap kraze l pou ou gen fanm. Nèg sa yo deklare, fè gwo deklarasyon. Oh wi, oh wi, oh m ap salye m ap.